Bonjou Ayiti, bonjou Pòtoprens, bonjou a chak grenn moun k ap gade videyo sa a nan 4 kwen mond lan. Byenvini sou Saka Aktyalite. Se yon plezi pou n retwouve w atravè videyo sa a. Nan yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo, youn nan chèf bandi nan Gran Ravin yo fè konnen, depi Ti Bwa jwenn nan lit oubyen nan batay k ap mennen an, fòk dezyèm avni jwenn pa l tou. E l menase yo pou l ba yo 15 mò. Nan dezyèm avni, zòn Site Limyè wout Dèdal, anviwon 6 moun pèdi lavi yo. Daprè enfòmasyon yo, se sòlda Gran Ravin yo ki ta desann e pete bal sou tout moun nan zòn nan. Nan yon seremoni ki fèt nan Palè Nasyonal, jounen mèkredi 4 mas 2020 an, Joseph Jouthe arive enstale kòm nouvo premye minis. Plizyè timoun ki twouve yo nan lari Pòtoprens, nan radyo tele Eklè te rive ap eksplike nan mikwo Louko Désir kijan yo konn manje rat. Kowonaviris la toujou kontinye ap frape pòt kay chak grenn moun ki twouve yo nan mond lan. Toujou pran anpil prekosyon, sitou avèk kwazyè sa a ki pran direksyon Ayiti ke otorite dominikèn yo te refize fè skal nan peyi yo. Se tout pwen sa yo n ap rive devlope pou ou aprè poz la. Yon lòt fwa gwo salitasyon pou nou tout, kontinye like ak pataje videyo a. Mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl Saka Aktyalite. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, se moman pou fè sa kounye a. Nan yon videyo ki t ap sikile sou tout rezo sosyo yo, bandi Ti Lapli ki se sòlda Gran Ravin t ap eksplike e montre bèl manch ki te ap bay sèvis ak ti mesye dezyèm avni yo pou kounye a ki nan Gran Ravin. Zam sa a aladispozisyon sòlda Gran Ravin yo e l te pwofite di, piske l gentan bay sèvis ak ti mesye Tibwa yo nan lit k ap mennen an, y ap rive sou sòlda baz Pilat yo trè pwochènman, ki twouve yo nan dezyèm avni Bòlòs. Avan n al gade videyo a, nou tou pwofite ap montre w videyo bandi yo kontinye ap pibliye sou rezo sosyo yo nan objektif pou montre ak tout sòlda yo epi entèvansyon lapolis ki ta vle vin fè fas kare ak yo. Ann al gade bandi Ti Lapli k ap pale. Izo, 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 Izo. Men li tou, men li toujou, men li toujou. Ou pran nou konnen depi n manyen ti bwa fò n manyen dezyèm tou, ou konn kouman bagay la ye. Ou pa ka pran manch long pou nèg ti bwa, ou pa pran yon manch long pou nèg dezyèm. Ou konnen nèg yo alye yo ye. Ou pran wè sa, ou pran sa w wè la, pral gen bagay. Tande cheri, pral gen bagay. E konsa nèg goumen. Ou pran Gran Ravin pa fè teyat. Gran Ravin e souke boutèy wonm ou, e souke boutèy wonm ou mache sou èlmi. Ou wè Gran Ravin nou menm e Desalin nou ye nou menm. Gon jan nou goumen, gon jan nou ye. Konprann nou pa bat bouda, nou pa anmètdan. Wè kounye a la lè yo tiye 2 inosan pou nou, n ap tiye 15. Pase yo pran nou pa gen dwa anmètde nou twòp. Nèg sa yo, se leta k ap itilize yo, sa k fè yo pa vle fè, yo pa vle chache yon jan pou yo chache yon solisyon pou twazyèm nan. Yo konnen yo k pi anmètdan, e yo k pi chache kont dèske yo gen lapolis nan mouda yo, gen leta nan mouda yo, nou menm n ap chache solisyon pou yo cheri. Pandan y ap tiye inosan pou nou, Men kisa k ap rive yo. N ap pran manch long pou yo cheri. Konprann sa fè 2 ti bagay toujou. Gran Ravin e plis l ap plis li pa lan mwens li menm. E plis li plis li menm kounya. Li pa lan mwens, li pa lan mwens. Ok. Izo menni cheri. Ti mesye vilaj yo gade sa pou n wè. Ey, konprann, nèg ki te achte, ki te bay nèg dezyèm yo zam sa, konprann, pou tiye moun, pou tiye moun Gran Ravin e tou men kote l ye, men l anndan Gran Ravin. Choz di choz fèt, jan langaj la di l, jan sa te anonse, bandi Gran Ravin debake nan yon ti zòn ki rele Sous Feliks, ki twouve l nan Site Limyè, chemen Dèdal, dezyèm avni Bòlòs, nan sware madi 3 mas 2020 an, se sa yo bliye yo pa t fè nan zòn sa, tèlman yo te pete bal sou moun. Sa ki lakoz Ti Jan Maks se youn pami anviwon 6 kretyen vivan ki fè vwèl pou peyi san chapo anba bal bandi ki soti nan Gran Ravin. Joseph Jouthe se ènyèm nouvo premye minis ki rive jwenn benediksyon prezidan Jovenel Moïse nan yon seremoni ki t ap dewoule nan Palè Nasyonal jounen mèkredi 4 mas 2020 an. Nouvo premye minis Joseph Jouthe rive jwenn enstalasyon li jounen sa a. Se moman pou premye minis AI demisyonè a pa t bliye mete dlo nan zye li pou l te kapab montre kijan administrasyon piblik la te chè avèk li. Ann al gade èks premye minis Jean Michel Lapin ki t ap di babay ak administrasyon piblik la. 42 zan. Depuis que j'avais choisi, Monsieur le Président, à toute liberté d'esprit et de conviction, de servir mon pays. Aujourd'hui, le moment est venu pour dire adieu à la fonction publique. Et l'État m'accordera ce qui me revient de droit. Nan yon nòt pou laprès, Sekretarya Jeneral Laprezidans pwofite raple ak tout ajan fonksyon piblik kou prive, apati de dimanch 8 mas 2020 an, lè a ap avanse de 60 minit depi vè 2 zè nan maten, selon dispozisyon atik premye ki nan arete prezidansyèl 7 mas 2012 lan. Piti sa a, se youn pami plizyè lòt k ap mande ak siye machin nan lari Pòtoprens ki te rive ap eksplike sou antèn Radyo Tele Eklè nan mikwo Louko Désir kijan yo konn manje rat. Lè nèg yo fin touye rat la, m fann nan yon jilèt. On jilèt, enhen. Epi m pile epis. Ok. M met piman nan epis la, m retire trip li, m jete l, aprè sa m lave l, m met epis la anndan l, aprè sa n boukannen l. Èske w grate l? Wi. E ke a, sa w fè ak ke a? Nou koupe ke yo, nou koupe ti pye yo, nou retire tèt la, nou retire po t sou li a, nou kwit li. Aprè sa w kwit li? Wi. Lè w kwit yon rat, konbyen nèg ki manje ladan l? Konbyen nèg ki manje? Gen anpil nèg ki manje. Tout nèg goute rat la? Wi. Èske l bon? Wi. Ou konn fè manje anpil? Wi. Donk si w jwenn yon rat la w ap fann li menm jan? Wi. Oh! Ou pa pè maladi? Èske, paske ou konnen rat yo se nan vye fatra yo viv, kijan nou manje mesye? Non, nou manje rat la pou blag, se pa paske nou pa, si nou fè kòb nou manje, pa vre? Wi. Men blag la, rat la nou manje pou blag. Non? Ok, kisa nou ta renmen mesye? Sa nou ta renmen? Sa nou ta renmen? M ta renmen al lekòl. Kowonaviris lan, ke yo batize kovid 19, kontinye ap ogmante kadav nan lavi moun k ap viv sou tè sa a nan tout mond lan. Toujou swiv alèt ministè sante piblik ki nan peyi w lan ak tout prevansyon ou kapab fè kont viris sa a. Sitou moun ki nan nò peyi Dayiti spesyalman nan Labadi, paske nou ta deja enfòme ke otorite dominiken yo ta refize yon kwazyè pou l ta kochte nan waf lakay yo. E kwazyè sa a ta pran direksyon peyi Dayiti. Mèsi a tout moun ki te pran tan w e ki te pran san w pou gade videyo sa a. Mèsi paske ou fè konfyans avèk chanèl Saka Aktyalite pou enfòme w chak fwa sa mande. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Babay tout moun.